Bonswa tout moun, sa k ap fèt? Konnen deja nou sou platfòm pa w la Depoze Show. Show k ap fè aktyalite nan tout peyi a, tout mond lan. E kòm dabitid, nou toujou nan lari a. Poze moun kesyon, bay lajan, met minit sou telefòn. E nou kwaze yon sitwayen la ki pral reponn 4 kesyon. Nou konn kòman bagay la ye. N ap poze l 4 kesyon, depi l reponn li, n ap ba l kòb. Si l pa vle kòb, n ap met minit sou telefòn li. Si l reponn 3 ladan yo tou, l ap gen chans. E si l pa reponn, fanatik yo konn sa k ap gen. Avan n rive pi lwen, sa k ap fèt frè m? Frè pa m nou anfòm e m kontan vin sou platfòm nan jodi a sou Depoze Show. Sa fè lontan m ap chèche nou men jodi a n kwaze, m prè pou m reponn a kesyon yo alò. Alò, mèsi frè m, ou genlè konn show a wi? Bon, ou konnen, m toujou konn ap swiv li sou rezo a, epi jodi a n kwaze. N ap fè l ansanm. Anpil. Nou te nan lari a mezanmi, nou kwaze avè se fanatik show a mezanmi. E nou kontan resevwa misye nan show a jodi a la. Premye kesyon n ap gen pou ou, e èske ou ka di n kisa bèlmè madanm frè w la ye pou ou? Bèlsè m alò. Tande, pale vit, pa prese, tande vit, pa prese. Kisa w vle di? Bèlmè madanm frè w la. Non, m pase pwa, m pa raple. Ou pè di sa? Ok, n ap pati pou dezyèm kesyon. Si yon poul soti Ayiti, li ponn yon ze Sendomeng, pou kiyès ze a ye? Pou Sendomeng. Pwoblèm yo miltip. Mezanmi, ou pèdi. Li pèdi dezyèm kesyon an mezanmi. N ap pati pou twazyèm kesyon. Ou konnen nou menm li ye. E nou menm li ye, nou k ap fè koze. Twazyèm kesyon. Si gen 3 moun la, kòman m ap fè pou m jwenn 2 papa, 2 pitit? Kòman w ap fè pou w jwenn 2 papa, 2 pitit yo? Yeah. M pase pwa. Misye pase pwa, ou pral nan fanm bas. Yo, m kontan, m kontan. Rete yon dènye kesyon, dènye kesyon. Mezanmi depoze cho. Jodi a se yon lòt bagay. N ap nan lari a, pa gen k ap rete menm. Pa gen k ap rete. Dènye kesyon pou n fini. Ann ale la. Ban m ba machin nan pase mezanmi. Si yon fi wouj avèk yon gason nwa fè yon timoun, ki koulè dan timoun nan ap ye? Bon, nòmalman l ap toujou gen koulè dan blan. Sa w di m lan an? Nan dan blan natirèl. Dan blan. Nòmalman. Mezanmi, li pèdi ankò wi la. Mezanmi, fò m di w sa menn ou pèdi e fò m di w kesyon an se 4, bagay la se 4 kesyon. Si w reponn li, ou te konn sa k ap fèt deja. Men ou pèdi tout. Konnen, se te yon plezi pou te patisipe nan show avèk nou. Pa yon pwoblèm, kounye a m pral aranje m pou nenpòt lè m tounen nan show a epi pou m genyen nou. Alèz, pa gen pwoblèm, n ap tann ou. Mezanmi, nou konnen l deja. 2 premye moun ki reponn 3 nan kesyon sa yo nan kòmantè a, w ap fè yon kòmantè w ap reponn kesyon yo, w ap kite nimewo telefòn ou epi n ap met minit lan pou ou. Frè a fè flay, ou menm bat pou w fè flay tou. Pa bliye nou se Depoze Show. Baww!